premye fwa Digicel Stars rive nan Kafou, ou kapab reyalize mwen nan Lamanten 54, kote ke byen si gen bèl far sa, anpil moun pa t konnen ke se la far la ye nan Lamanten. Ebyen nou menm nan Digicel Stars, ou konnen ke nou alafwa ap dekouvri talan, men nou menm nou fè ou menm ki ap gade tou, dekouvri dè espas ki nan peyi a chak kote ke nou menm nou vizite. E jodi a, jij nou yo, T Joe, Sister M avèk Steve pral chache 5 finalis nan odisyon sa yo. Nan fen emisyon an, se ou menm ki pral gen chans vote pou yo, pou ke sa gen plis vòt la ale nan emisyon live yo. M pa ka tann pou m dekouvri atis sa yo e m sèten ke nou pral genyen yon bèl odisyon nan Kafou. Sa lavi chante sou sòl do, ki sot nan fon kè destine. Depi lè je m tonbe sou ou, konsa m rete m wè m ap beni. Rete m rete m wè m ap anbeli. Konsa m rete m wè m ap rejwi. Pawòl bouch di pase tankou van, mwen menm ak ou se pou toutan. M renmen koneksyon an, men vrèman m kwè w ap gen pou w travay sou vwa a. Li pa mal, men m pa vrèman kwè se sa n ap chache. Béni le nom de Jésus. Jésus, béni soit ton nom. Oh, Jésus, oh merveilleux nom. Ou jwe sou sa kote w ap fè egi e grav, men ou poko byen metrize l, ok. Sa mande anpil, anpil, anpil teknik. Pa jwe avè l, paske se pa yon bagay timoun li ye, ok. Men ou trè jèn e ou gen anpil potansyèl, ok. Enpresyon pou ta fè sou jiri an pou rete a, ou pa fè l sou mwen. Men ou fè yon bèl ti prestasyon ki senpatik, ok. Tu es belle à me brûler, belle à tuer le froid. Tu es la flamme entre mes doigts. Mais jamais une fille, depuis qu'elle m'a quitté. Non. Merci. Ma vwa a, ou pa antre avè l ditou. M kwè ou kite l dèyò a. Senyè mwen kwè w se Bondye. Wi mwen kwè ou ap renye. Talè, talè. Mwen kwè. Talè maestro, talè, talè. Menm pou mwen lapolis pap fè travay li. Premye fwa m te rankontre w, te anvi pale avè w, te mande w kijan w rele, ou te di m sa m ap chache, te anvi di mwen renmen w. Men kijan m adore w, chak fwa mwen rankontre w, dlo koule nan bouch an mwen, Ou bon wi brother. Cheri. Wi bon, ou mèt kanpe la. Chak fwa wap chante, m kwè ou pral fè yon fo not. So fè atansyon avèk vwa a, avèk not yo paske gen de twa kote ou prèske tonbe, ok. Digicel Stars 2014, odisyon yo ap dewoule isit la nan Kafou pou la tout premyè fwa e gen anpil atis ki fè deplasman pou vin odisyone pou yo kapab enpresyone jij nou yo jodi a. Mwen genyen demwazèl sa a ki vini nan konpetisyon an, kòman w rele? Thelusma Mahalia. Mahalia. Poukisa w vin nan Digicel Stars ane sa a? Pou mwen ka yon star e mwen reve yon star. Ou ap chante lontan? Wi. Ki laj ou? 16 ans. 16 ans. E ou panse ke ou gen potansyalite pou kapab enpresyone jij yo jodi a? Wi. Kite m kriye Oh, oh, sa vle di m egziste. Ok. Oh, oh. Merci. Ou ban m sa m t ap chache a. M renmen jan w abiye epi m wè vwa a bèl. M kwè l ka pase. Premye fwa ke nou vini nan Kafou, men se pa premye fwa ke atis Kafou patisipe nan Digicel Stars, paske gen anpil atis ki nan zòn nan ki toujou vini nan odisyon yo toupatou kote ke nou fè yo. E n ap kontinye entèvyou nan lin nan. Mon zanmi ke m fèk jwenn, sa fè konbyen fwa w tounen nan Digicel Stars la? Bon, se jis premye odisyon an sèlman m pa t la. Sa vle di premye odisyon sèlman w pa t la. Donk de 2008 a nos jours, ou vin nan Digicel Stars chak ane? Wi. Poukisa menm? Bon, se jis m vle montre popilasyon an ke M se yon talan e kèlkeswa echèk m rankontre nan lavi a, ce n'est pas tout. Il faut ce qu'on appelle, il faut ce qu'on a en nous, ce qu'on appelle la persistance. Paske se pèsistans lan ki ap pèmèt ou reyisi objektif ou fikse a. Wi, men m pral di w yon bagay, ou ka pèsiste, men si w pèsiste fè menm bagay la, ou p ap janm jwenn rezilta. Èske ou amelyore tèt ou pou w kapab vini la ane sa? Wi, travay la rebalanse, paske depi w pran yon echèk, ou sipoze analize tèt ou pou di, bon, kisa k te fè m fè echèk la, epi pou w al rekòmanse a zewo, s'il le faut, rekòmanse a zewo pou ou kab atenn objektif fikse a. On m'a jamais dit je t'aime. La solitude me rongeait, m'enveloppait. Je voulais être à deux, mais je t'ai plutôt rejeté, refusé. Maestro. Steve. No way. M konn wè w toutan. Apre tout dat sa, ou vin la avèk bagay sa? Ah monchè. Gen atis ki pèsevere anpil. Sa fè setyèm fwa ke w patisipe nan Digicel Stars e setyèm fwa ou tonbe, byen si, nan menm pozisyon an. Sa k pase? Bon, lè m rive devan jij yo, yo di mizik la tris, paske se yon chan ki titre Un petit mot d'amour m t ap chante. Yo di mizik la tris, sa mete w dans la tristesse e yo pa ta sipoze twouve w dans la tristesse. Bon, yo di ke yo dezole pou mwen. Men ou menm, èske ou panse ke efò sa ke w fè ane sa a, ou fè mye ke ane anvan yo? Wi, paske au fur et à mesure, chak echèk nan lavi ou sipoze rebalanse w pou al travay epi pou vin tante chans ou. Èske w ap tounen ane pwochèn? L'année prochaine, je crois que dans quelques jours, il y aura une audition à Pétion-Ville, je serai. Paske bon c'est ça la persistance. Men lè sa w ap vin avèk yon mizik ki beaucoup plus gai. Bon, pwochèn fwa m kwè m ap akonpanye paske m twouve m dans l'embarras a chak fwa ke se mwen k ap jwe. Men lè m gon moun ki dèyè do m, m kwè ke gen plis pwisans, gen plis konfyans paske. Kite m ba w ti teknik, menm si moun y ap gade, si premye mizik la w chante a, yo di w li pa bon, mande yo yon chans pou chante yon dezyèm pou yo. Lè sa a, petèt wa ka konnen ke vrèman se ou yo pa vle pran yo di, ane sa a. Ok, mèsi Carel. Ok, m swete w bòn chans. Mèsi Carel. Seigneur, tu me cherches, tu me connais, et si je t'oubliais, je sais que tu m'aimes. Vwa wi, vwa wi, e ekspresyon zewo. M avèk Wisline, Wisline ki sot legliz, ki vin patisipe nan odisyon Digicel Stars nan Kafou, men ki malerezman pa rive enpresyone jij yo. Sa k pase? Bon, jiske la, petèt twòp strès oubyen twòp timidite. Ou te santi ke w timid e ou te gen strès anndan? Wi, anpil strès. Donk ou panse ke l te evidan ke jij yo te wè w se yon moun ki strese? Oh wi. Ou strese la pandan w ap pale avè m? Non. Pito se mwen ki te jij ou a, wi. Pito sa. Ou toujou ap swiv odisyon Digicel Stars ki ap fèt nan Kafou. Pandan ke m Fontamara la, n a pral pran yon ti poz an atandan ke m retounen nan sal odisyon yo. Rete branche. Ou ta renmen gen moun pa w avèk ou pou w selebre tout moman, espesyalman moun ou yo ki lòt bò dlo. Fèt la ka pi bèl lè papa ki lòt bò dlo ka pataje moman an tou. Di li voye minit Digicel pou ou, epi w ap resevwa minit sot lòt bò dlo la pou la. Konsa, ou ka rete konekte isit ak lòt bò dlo. Mande moun lòt bò dlo yo voye minit Digicel pou ou jodi a menm. Nou retounen pou nou kontinye avèk odisyon Digicel Stars yo. Mwen menm mwen toujou nan Gonayiv, men pa bliye ane sa nou nan Kafou, nou nan Akèy, nou nan Petyonvil pou nou chèche talan ki pral gen konpetisyon. Epi pa bliye tou gen odisyon nan telefòn yo nan 260 kote moun ap rele pou chante pou yo kapab gen chans yo nan konpetisyon an. Ann gade kòman odisyon yo ap kontinye dewoule piske gen anpil jèn nan Gonayiv ki debake vin tante chans yo nan Digicel Stars ane sa. Non pa m se Emilson Emile e ane sa a, bon, m deside patisipe an duo avèk Penson, ki se yon konfrè mwen, paske nou te patisipe nan Star Vitamine, yon konkou ke yo te òganize nan vil Gonayiv deja. E ane sa a, nou deside met tèt nou ansanm, nou fòme yon duo pou nou vin genyen konkou sa ane sa. Bon, nou gen anviwon 2 zane depi n ap prepare konkou sa, paske mwen menm mwen se yon ganyan, m se yon chanpyon nan vil la, ke anpil moun konnen ke sou non Penson Deshommes, e kote yo t ap ofri yon machin nan vil la, m te chanpyon, m te ganye machin sa. Bèl Ayiti cheri, lontan pèl dèzanti, jwa yo koloni fransèz e menm petit Espay. Anpil richès ale, nou p ap dekouraje, se nou ki konsène, rasanble pou leve. Harmonie an enpresyone m, men m pa konnen si vokalman chak moun la gen posibilite. Sa Bon, bon, mwen kwè ou menm avè m gen pou chanje plas paske mwen tande yo tou lè de, men gen kote yo chak fè yon wout. So harmony an pa t bon. Gen kote ladann li bon, gen kote l pa bon. So, si nou chanje plas, n ap ka korije sa. Sa ou panse, Tony? Tony nan mitan, n a wè sa l di. Bon, e kote m chita, m panse ke m tande nèg yo byen. M pa wè kòmsi youn kouri kite lòt. M panse ke nèg yo byen travay e pou kowòdinasyon an, duo sa bon. M panse ke nèg yo ka ale, daprè mwen, m wè nèg yo gen avni. Mwen gon pwoblèm k ap ravaje m, ki moun ki kapab ede m jwenn yon repons, yon evidans pou retire m nan penitans? Yon ti lanmou, se jwèt aza ki pa gen antre garanti. M ka wè jodi, yon jou baby pou envite m nan kouri. Alon tribilasyon, alon malediksyon. Mwen pa jwenn sa m pa posede. Mwen toujou ap viv ak kè sere. Mwen pa vle kontinye. Ou pa mèt, ok, ok, ok. Kanpe la. Ou pa vle kontinye, ou pa bezwen kontinye. Mèsi. Ou di ou pa vle kontinye. Nou tande w. Ou pa bezwen kontinye. Mèsi. Mèsi. Ebyen wi, nou menm, ok, mizik la menm wi. Epi gon bagay ou di ki vrèman enpòtan nan mizik la, ou son malediksyon. Ou konprann? Ou pa vle kontinye. Sa enpòtan. M gen yon, ret tann, ret tann, ret tande, tande. M gen yon sèl bagay pou di. Lè w ap vin nan yon konpetisyon devan moun, pa vin ap grate devan. Ou pa ka ap vin fè sa, men. Ou vini w ap grate, grate, grate. Regle tout sa ou gen pou regle deyò a, epi vin chante. Mwen rele Big Tania Joseph. M ap chante depi mwen tou piti. Mwen leve nan yon famiy kretyèn. Mwen soti nan famiy Charles Auguste Joseph. E ane sa m chwazi patisipe nan Digicel Stars paske mwen konnen mwen bon, mwen kapab. E mwen kwè ke m ap Digicel Stars 2014 la. Nan bonte li, Jezi vini pou l rachte nanm mwen pa lagras nan bafon peche ak lawont, konpasyon leve mwen. Nan tèt danje, li soutni mwen. Mèsi. E si ou te chante osi byen ke w te fè chèlbè lè w ap chante li t ap bon anpil. Paske w fè anpil chèlbè avèk vwa a, ou konprann, ou vire vwa a, tounen vwa a men w poko janm chante. Al travay si se pou mwen. Ok paske nou bezwen moun k ap chante, pa moun k ap fè chèlbè avèk vwa yo. Lè w ap vin nan konpetisyon ankò, pa met rad ti sè w. Vin avèk yon bagay ki pi bon pou ou. Rad la sexy menn. M avèk Big Tania. Se pa non datis li, se bon non l. Tania, anfen, Big Tania, kòman w ye? Mwen anfòm, gras a Dye. Sa k pase nan odisyon yo? Sanble ke jij yo pa kenbe w. Bon, se konsa m wè, yo pa kenbe m, jan w di l la. Men sa w t al chante? Mwen t al chante yon chan evanjelik. Ou se timoun k ap chante legliz? Wi. Òdinèman, tout timoun k ap chante legliz toujou gen bèl vwa e toujou konn chante. Donk, se le ka pou ou, m sipoze. Men kisa k pase? Kisa jij yo di w ki fè yo pa kenbe w? Bon, m pa vrèman wè kisa k pase, jis yo di mwen pa pase. E kisa w pral fè kounye an ke rèv pou te vin nan Digicel Stars la fè yon ti kanpe akòz de odisyon yo? Bon, m pa gen chwa non, m ap rete neutre. E w ap kontinye chante? M ap kontinye chante. Eben, m swete w bòn chans. Mèsi. Dakò, Tania. Anfen, Big Tania, sorry. Dakò, mèsi. Dakò. Belle, certains mots qu'on dirait inventés pour elle. Quand elle danse et qu'elle met son corps à jour, tel un oiseau qui étend ses ailes pour s'envoler. Alors je sens l'enfer s'ouvrir sous mes pieds. Mèsi. Mèsi. Al antrene toujou. Ok. Respire yon lòt lè. Lè sa bon pou lasante. Sanble si n kolabore ak yon solidarite, wi nou ka kwè. Ann mete kote endividyalis. Avan n kòmanse fòk nou fè yon lis. Avèk dèzòm konsyan, san n pa met nan tèt tout bagay se dirijan. Gita la pa pou ou. Ou pa bezwen jwe gita. Li jennen w. Travay sou vwa a, travay sou chante, epi ou pa bezwen jwe gita. Jwe gita, n a bay yon lòt moun jwe pou ou. Papa kisa ou di nan sa? Poukisa ou rete ap gade? Pa bliye ou vin patisipe nan yon konkou Digicel Stars. Vokal ou si w travay li plis, ou ka bon, men chwa mizik ou an pa bon. Odisyon ap kontinye nan lise Fab Geffrard nan Gonayiv, Digicel Stars 2014. Anpil talan debake isit la nan lise Fab Geffrard pou tante chans yo pou kapab genyen konpetisyon an. E mwen menm Carel m toujou kontan dekouvri kantite talan ki genyen nan peyi a. N ap pran yon lòt poz, n ap tounen nan yon ti moman avèk plis talan, plis Digicel Stars. Ret avèk nou. Ou ta renmen gen moun pa w avèk ou pou w selebre tout moman, espesyalman moun ou yo ki lòt bò dlo. Fèt la ka pi bèl lè papa ki lòt bò dlo ka pataje moman an tou. Di li voye minit Digicel pou ou, epi w ap resevwa minit sot lòt bò dlo la pou la. Konsa, ou ka rete konekte isit ak lòt bò dlo. Mande moun lòt bò dlo yo voye minit Digicel pou ou jodi a menm. Yes yes! Bon bagay! Èske w konnen lè w vote nan Digicel Stars, ou kapab genyen anpil kado? Lè w vote sòti yon fwa rive 5 fwa, ou kapab genyen yon telefòn Blu Neo avèk 200 goud minit Digicel pou fè apèl. Lè w vote sòti 6 fwa rive 10 fwa, ou kapab genyen yon telefòn DL 700 avèk 500 goud minit Digicel pou fè apèl. Epi manman penmba a, lè w vote plis ke 11 fwa, ou kapab genyen yon tablèt Surtab avèk 1000 goud minit Digicel sou li. Ou kapab vote nan Digicel Stars sòti dimanch a 8 è PM pou rive samdi apre a a 1 è PM. Gade Digicel Stars, vote pou atis pa w la epi genyen kado!